Yon gwo bonjou, yon gwo bonswa avèk chak grenn moun ki pral gad videyo sa. Men espesyalman m ap salye dyaspora yo, jan m toujou fè l la, m di se yon rityèl li ye. E nou salye dyaspora yo endistenktèman. Jodi a m pa pral nan site jan m konn fè dyaspora Sendomeng, Chili. Jodi a m ap sèlman salye tout dyaspora yo. Depi w p ap viv ann Ayiti, ou se dyaspora. E m salye nou chak grenn pou kouraj nou, pou detèminasyon nou. E m ap mande gran achitèk la pou l kontinye gide wout nou. Paske anpil nan nou kouri kite peyi a e pou move lavi. Anpil nan nou kouri kite peyi a se pou ensekirite. Anpil nan nou kouri kite peyi a se paske pa gen dirijan. Anpil nan nou kouri kite peyi a se paske peyi a p ap mache. Enben se poutèt sa jodi a videyo sa, m ap fè yon ti videyo la pou m adrese m espesyalman avèk dyaspora yo. Mezanmi ban m esplike nou yon bagay. Petèt anpil nan nou gen 30 an, gen 40 an depi n kite peyi a. Petèt anpil nan nou pa twò konekte avèk peyi a paske gen nan nou ki kite peyi a 5 an, gen nan nou ki kite peyi a 2 zan, gen nan nou tou ki fèt ale, ki fèt lòt bò a. E, men nou se jis pitit ayisyen. Sa vle di sa k ap pase a li konsène nou. Paske sitiyasyon grav ki gen nan peyi a, sitiyasyon politik ki gen nan peyi a, m oblije fè yon ti pale avè nou tou piti pou m eksplike nou sa k sistèm nan lè m ap pale de sistèm nan. Paske nou wè jounen jodi a menm blofè ki fè pati de sistèm nan, menm gwoup gang ki fè pati de sistèm nan, se menm blofè sa yo ki ap mande e ke pou yo chanje sistèm nan. Sistèm nan mezanmi kisa li ye? Se yon ti gwoup siwo libanè ki met tèt yo ansanm epi ki di e ke peyi Desalin nan se pou yo. Se ti gwoup siwo libanè sa yo, se yo menm ki mete prezidan, se yo menm ki mete senatè, se yo menm ki mete depite, se yo menm ki mete majistra, se yo menm ki mete kazèk, azèk. Sa vle di peyi a nan men ti gwoup siwo libanè sa yo. Se menm ti siwo libanè sa yo, sa vle di kòman l mache? Ban m ba nou ti eksplikasyon sa. Lè eleksyon pral rive, w ap wè nèg sa yo chache 2 kandida yo sispèk ki ka genyen pou prezidan. Pa egzanp, nan ka Jovenel Moïse, Jude Célestin, w ap wè siwo libanè yo envesti ni nan Jovenel Moïse, ni nan Jude Célestin. Se ke ki kot moun ki pase mwen bon. Ou di mwen si yo divize l an 2. W ap wè e konwonpi, machann blakawout ki rele Dimitri Vorbe la, pa egzanp, w ap wè konwonpi sa te envesti anpil lajan nan Jude Célestin. Menm Dimitri Vorbe sa, bon, menm si li bay Jude Célestin plis kòb, pa egzanp, li ka bay Jude Célestin 1 milyon, 2 milyon dola pou fè kanpay, w ap wè menm Dimitri Vorbe sa, w ap wè l bay Jovenel tou yon ti kòb pou fè kanpay tou, yon fason si l genyen, li bare teren an. Mentenan, m pran egzanp sa sèlman. E l valab pou pil lòt ti siwo libanè yo, e konsa yo fè l. Yo envesti kòb yo, e ke nan eleksyon, yo fè l pou senatè, yo fè l pou depite, yo pase nan tout komin yo, yo gade ki senatè, ki nèg ki ka senatè nan tèl depatman, yo gade ki moun ki ka depite nan tèl depatman, nan tèl komin, epi yo menm pou yo konnen, kòmsi kòman pou yo envesti kòb yo pou nèg sa yo, lè yo vin depite, lè yo vin senatè, lè yo vin prezidan, yo pa gen okenn desizyon yo kapab pran an favè pèp la. Kounye an, nèg sa yo, yn fwa ke yo fin envesti kòb yo, ki finans kòmand? Ki finans kòmand? M ba w lajan m pou fè kanpay, m ba w lajan m mwen fè w rive prezidan, desizyon m mande w pou pran, e li pou pran. M ba w lajan m, m fè w rive senatè, m ba w lajan m, m fè w rive depite, desizyon m mande w pou pran, e li pou pran. Ou majistra nan komin nan, e biznis pa m yo, ou gon jan e ke pou pran swen yo. Paske se mwen ki mete w majistra. E mwen ki te ba w kòb pou fè kanpay. Sa vin fè kisa? Sa vin fè ke prezidan an, menm lè li ta vle pran yon desizyon an favè peyi a, menm lè prezidan ta vle pran yon desizyon an favè pèp la, li vin pa kapab. Pa egzanp, ou konn wè gaz la desann, ou konn wè gaz la desann sou mache entènasyonal la, Tandike, pandan gaz la desann sou mache entènasyonal lan, ou wè gaz la li menm Ayiti, li rete menm jan, li pa janm ka desann. Sa k fè l pa ka desann? E nèg ki te envesti kòb li nan prezidan an, ki pou l te fè kanpay lan, e ke se li ki gen aksè pou antre gaz. Pa bliye m di w, se moun sa yo k antre gaz nan peyi a, e yo k antre sik nan peyi a, e yo k antre diri, e yo k antre farin. E laprèv an è byen grand, Ou wè kounye a nèg la e li ki te konn bay leta kouran avèk menm materyèl leta yo, ou konprann mwen? Bon brèf, m pa ap antre nan bagay sa, ou konprann, pou moun pa panse se yon pwoblèm pèsonèl mwen gen avèk misye, efektivman nou gen pwoblèm nou paske misye te trete m ti vagabon, e ke depi lè a mwen menm mwen chwazi reponn misye nan tout videyo ke m ap fè, mwen chwazi reponn misye nan tout live m ap fè, epi m chwazi e pale de misye tou, e menm nan laprès, men n ap remake ke. Mwen toujou di, yon moun tankou Dimitri Vorbe pa nèg m te janm rankontre yon fwa nan lavi m. Nou pa fè manti sou moun, nou pa detwi moun. M poko janm rankontre Dimitri Vorbe fas a fas nan vi m pou m ta di pou Dimitri Vorbe konn ban m kòb. Sa vle di nou menm nou pa fè bagay sa yo, nou pa detwi moun nou menm. Men, tout moun sa yo se sous pwoblèm lan. Tout moun sa yo fè pati de pwoblèm lan. Mentenan, lè moun sa yo fin mete w prezidan, si pa egzanp yo di prezidan e ke prezidan di bon mesye jan m wè bagay la ye la, E map desann ti sak diri a vann 200 dola, m pral met ti sak diri an 80 dola. La pou la, ti siwo libanè ki gen aksè pou antre diri nan peyi a, li di prezidan non ou pa ka fè bagay konsa paske se mwen menm ki antre diri, diri a se tan kòb pou l vann. Si prezidan an pèsiste l pa vle, kisa l fè? M fin pale nou de nèg sa yo ki se sistèm nan. Kounye a m pral pale nou de tchoul sistèm nan ke yo gen nan men yo. Tchoul sistèm nan se ki moun yo ye? Tchoul sistèm nan se yon nèg pa egzanp tankou Pierre Espérance. Tchoul sistèm nan se yon ti fanm tankou Marie Yolène Gilles. Nou konn Marie Yolène Gilles, nou konn wè ti fanm, ti fanm kò di. Ti kò l di, li tankou yon ti poul peyi. Nou konn wè ti fanm kò di sa, se tchoul sistèm nan. E nou gen seri de nèg n ap rele gwo jounalis. Se tchoul sistèm nan. Nou gen seri de nèg, seri de fanm n ap rele gwo jounalis. Fanm sa yo se tchoul sistèm nan. Epi lè fini, vin gen klas politik kowonpi an. Si m gentan di nou prezidan, senatè, depite yo k mete yo, m pa menm bezwen di nou pou opozisyon nan men nèg sa yo. Se sa k fè yo aranje yo, menm lè y ap finanse gouvènman, men yo toujou kenbe zèl kat. Yo gon zèl kat, de zèl kat sa yo kenbe zèl kat opozisyon an. Kisa yo fè a zèl kat opozisyon an? Yo te di prezidan an pa desann diri a 80 dola. Prezidan an desann diri an a 80 dola. Enben oke, alo Andre Michel kòman w ye? E monchè, m ap voye 200 mil dola ameriken ba ou la, m ap voye 300 mil dola ameriken ba ou la, mete manifestasyon nan lari a, chofe peyi a, rele aba Jovenel. E m pa konnen ou menm kòb la ap vin nan men w w ap fè sa w vle. 200 mil dola, 300 mil dola ameriken antre nan men Andre Michel, li reyini lòt sa n rele politisyen yo, li rele Majorie Michel la, li rele Nenel Cassy la, li rele Don Kato la, epi yo pran 200 mil dola yo separe antre yo. Lòt 100 mil dola, yo separe l, epi yo di, e Barbecue, ba Delma, n ap voye 30 mil. Men yo p ap voye ban mwen non, paske yo konnen nèg sa yo, mwen, m pa danse kole avè nou. Men m p ap kache di l, poutèt nou fè Pierre Espérance met nonm nan masak Lasalin, nou pral fè kòmsi detounen lavi m jan nou detounen l lan, poutèt n ap eseye chache e met dosye gang sou mwen, poutèt n ap eseye, dènyèman la gade yon kou n al eseye ban mwen. Nou melanje avèk pil ti boujwa santi nou yo, n al eseye met lanmò Evelyne Sincère sou do m. Kounye an, pou m rete, pou m pa pèdi fil ide m. Kisa yo fè? Yo voye 30 mil dola bay Barbecue nan ba Dèlma. Yo voye 50 mil dola bay Ti Lapli nan Gran Ravin. Yo voye 60 mil dola bay Izo. Yo voye 200 mil dola bay Krisla. Mezanmi, chif sa yo m ap pran, se seri de chif pou m ka ilistre sa m ap di a, se pa kòb ke yo voye bay vre. Men m ap montre w kòman sistèm nan fonksyone. Lè kòb sa yo rive anndan geto a, kounye a, manifestasyon. Yo voye kòb pou met bann deyò. Ou konprann jan m di w lan? E, epi, Pierre Espérance gentan sòti rapò. Ebyen, n ap chache yon dosye, fò n jwenn yon dosye la. Ebyen, fò n kouri fè Pierre Espérance sòti rapò e sou tèl moun nan gouvènman an. N ap fè sòti rapò sou tèl moun. Si yo sispèk gen yon nèg ki nan gouvènman, pa egzanp, ki ka fè batay teren pou gouvènman, yo mete l nan yon dosye. Yo kouri kase fey nèg sa, kounye a, y ap retire sa n ta rele y ap retire dan devan w. Ok mentenan sa w tande a manifestasyon nan tout lari a e y ap rele aba prezidan fò prezidan ale lavi a chè lavi a chè e pa gen lekòl pa gen sekirite epi tout revandikasyon moun yo ap di yo e bagay ki jis men nèg ki vin ap fè nou pran lari pou revandike yo bagay konsa pa regade yo paske bon m bagay m te di k fè nèg yo fristre èske ensekirite a janm rive sou nou. Èske ensekirite a janm rive sou nou? E sa k fè, kòm gen bagay m pa konn fè, men gen bagay si m te konn fè, e nou m t ap pran. Kòm gen bagay mwen pa konn fè, si m te konn fè yo, e sou nou m t ap fè yo rive. Paske se nou ki maladi a, e nou k kansè peyi a. Se nou menm, ou konprann mwen, ki pi gwo pwoblèm peyi a. E nou k sik peyi a, e nou k tansyon peyi a. Sè di si w wè peyi sa pa ka mache, si w wè peyi sa malad se nou menm. Epi sa w tande a, yo met kawo nan lari a, biznis ti malere malerèz ap boule, se kamyonèt ti malere ki boule, gwo biznis pa yo la. Se ti machin yon ti malere gon fanmi l ki nan dyaspora voye bay li, se ti machin moun sa ki boule. Yo menm, pil gwo machin yo, pil bagay pa yo pa boule. Jodi a se sa m vle nou konprann e ke kòman sistèm politik la fonksyone. Pa egzanp, yon nèg tankou Babekyou ki kanpe ki di bò lakay mwen p ap dechouke. A oken moman done, m pa t janm di manifestasyon pa gen dwa pase anba Dèlma. Ki ta dwa m pou m ta di manifestasyon p ap pase anba Dèlma? Pandansetan, dwa pou pèp la manifeste se pa kado yo fè Ayisyen kado dwa pou l manifeste. Se yon pèp ki goumen e ke se yon pèp ki se yon pèp ki goumen e ke pou li rive kote l ye la. E ke jodi an, m pa ta ka enpeche pèp sa manifeste. Epi ki kote m sòti ankò? Anndan pèp la. Gad kote m chita m ap fè videyo sa. Nan yon lari anndan yon geto Dèlma 6. Sa vle di m pa ta ka anpeche yon pèp manifeste. Men sepandan, depi 1986, m vin konprann sistèm nan. E ap rive yon lè petèt nan lavi m, m ka remèsye Pierre Espérance paske l te fè revoke m. M ka remèsye Pierre Espérance ka rive yon lè. Lè m ap pale, m konnen n ka vin pran videyo a, nou koupe l ti bout pa ti bout pou n met afè pa nou. Mwen di konsa ke ka rive yon moman mwen remèsye Pierre Espérance. Rezon ki fè mwen di ka rive yon lè mwen remèsye l, petèt si Pierre Espérance pa t fè revoke m nan lapolis, petèt si Pierre Espérance pa t fè met non m nan masak Lasalin, mwen te toujou konprann sistèm nan, men m te reziye m, m te konnen pòt an bwa pa goumen a pòt an fè, m pa t janm vle lanse m nan batay sa a kont nou. Jodi a, se paske Pierre Espérance vin fè revoke m, mwen vin tankou yon lyon ki blese k pral mouri. Lè lyon an blese l pral mouri kounye an, lyon an vin pa gen anyen l pè ankò. Se yon bèt sovaj li vin ye. Sa vle di wè jan m vin ye la, m pa gen anyen m pè. E m di nou sa deja, m ap goumen avè nou. M ap goumen avè nou jiska dènye gout san m. M ap goumen avè nou lè m pa kapab. E gon lòt bagay mwen bliye nan eksplike dyaspora yo sistèm lan. Non sèlman mwen di nou yo gen Pierre Espérance kòm tchoul sistèm nan pou ki fè mete non nan rapò kòmsi lè w pa mache nan lojik yo. E yo e moun sa yo k kontwole lapolis. Se moun sa yo ki kontwole lapolis. Sa vle di lè m di yo kontwole lapolis la, yo kontwole tout wo eta majò a. Bon m di w si yon nèg gen pouvwa pou menm prezidan e li menm ki ba l kòb pou l fè kanpay pou l mete l, mwen pa ta bezwen di nou e ke pou lapolis la. Nèg sa yo gen kontwòl lapolis la nèt. Sa vle di sa yo di pou ki fèt se sa. Ou wè sistèm nan tèlman pwisan, e sistèm sa ki fè nèg yo ap fè m pase pou chèf gang nan. Epi yo gen yon ekip mèsenè sou rezo sosyo. Ou wè la videyo sa m pran la, ou pral wè gen k ap pran videyo a k ap, yo pral rechache ki pati yo jije ke m di yon pawòl ki pa bon, epi pou yo fè pati sa a mache. Videyo sa ou wè m ap fè la. Ou wè videyo a poko menm lage menm. E mwen k pral lage l. Men w ap sezi wè mèsenè yo genyen ki sou rezo sosyo yo, yo pral pran videyo a, epi yo ka pran yon pati, epi kounye a w wè pati sa a yo koupe l, epi pou yo fè l mache. Epi sa w tande a nou menm ki nan dyaspora, nou pa konn reyalite a. Nou menm ki nan dyaspora, nou pa konnen jan sistèm nan fonksyone. Nou menm ki nan dyaspora, nou pa konn sa pèp ayisyen an ap pase anba moun sa yo. Epi kounye a, yon fwa ke yo poste foto Babekyou, Babekyou e bandi, Babekyou e chèf gang. Bon, ban m di nou yon bagay, mezanmi. Ti kò di, ti kò di, ti poul peyi k rele Marie Yolène Gilles lan. Li sòti rapò l 16 novanm 2018 pou l di m nan masak Lasalin. Men m rantre l potko ka antre Lasalin, paske te gen goumen Lasalin moun pa ka antre. Bon, ou wè dcpj di nan ankèt li m te Lasalin vre. Dcpj wi, nan ankèt li di m te Lasalin vre. Moun dcpj di m te nan ankèt lan. Ou konprann? Moun dcpj di m te nan ankèt lan. E eskize m si m menm fon ti kanpe videyo a. Moun dcpj di e ke m te nan ankèt la. E pa m te nan ankèt la, m te nan masak la. Eskize m mezanmi, m te fon kanpe videyo an. Ou konprann mwen? E sa ke m bay. Tèlman sistèm nan pwisan wi. Tèlman sistèm nan pwisan wi m di w. Dcpj di e ke mwen te nan masak Lasalin. Loni vini atravè Minijis, yo menm yo te fon, yo te pran, yo te pran le swen, yo deplase yo vin tande m. Mwen eksplike moun Minijis yo, mwen pa janm, m pa janm de sa, 2 Afriken ki te vin tande m. 2 Afriken, yon Ayisyen ki te vin tande m. Mwen eksplike moun Minijis yo, goumen nou fè kont gang, kont vòlè. Mwen eksplike moun Minijis yo, e ke m pa t janm met pye m Lasalin. Bon, mi, yo sòti rapò yo, yo di m te Lasalin. Finalman, m pa konn sous ankèt sa yo, m pa konn kòman ankèt sa yo mennen. Men, Babekyou vin se yon nèg ki frajil, Babekyou vin se yon nèg ki ap goumen kont yo, Babekyou vin se yon nèg ki pa antre nan sistèm pa yo a, Babekyou vin se yon nèg ki p ap fè djòb ba yo a. Enben, yon nèg tankou Babekyou, se yon nèg pou n detwi par tous les moyens. Yon nèg tankou Babekyou, fò n met dosye gang sou li. Bon, e pou la premyè fwa depi m ap goumen avèk moun sa yo, e m gen 2 zan, jodi a konbyen? Jodi a 16 novanm. Jodi a 16 novanm 2020. Jodi a 16 novanm 2020. Mwen ap goumen avèk nèg sa yo depi 6, 7 jiyè 2018. Se pou la premyè fwa, wi, yo tante met dosye kidnaping sou do m. Yo tout konnen m pa janm vòlè. Yo tout konnen moun k ap pale a pa janm fè kidnaping. Yo tout konnen moun k ap pale a pa konn touye moun pou kòb. Bon, m gon ekip gwo biznis bò lakay mwen. M sekirize yo, m di moun p ap vin dechouke, moun p ap vin boule. Epi m ta, enben, m ta di m pral patisipe nan kidnaping kounye an. Yo tout konnen m pa konn fè zak sa. Men, yo pran sistèm nan. M wè y al chache ban m lanmò Evelyne Sincère. M wè yo itilize ti mantè ki Kanada a. M wè yo itilize Morvan. M wè yo itilize ti mantè sa e ke pou te met dosye a sou do m. Mezanmi ankò yon fwa dyaspora yo, e m ap fini videyo sa pou m di nou silvouplè dyaspora m yo. M wè m pa nan site dyaspora ki kote. Dyaspora an jeneral, sèvo peyi a. Gon ekip nan nou ki kouri al Chili. Gon ekip nan nou ki kouri al Brezil. Gon ekip nan nou ki Kanada. Gen nan nou ki fè gwo sakrifis, ki fè inivèsite. Nou chaje konesans. Ann met tèt nou ansanm, ann itilize konesans nou genyen an pou n devlope peyi a. Paske klas ekonomik sa ki la, klas boujwa santi sa, fòk nou chanje l. Bon gade yon bagay. Nèg la di w konsa e ke nèg nwè pa gen dwa gen makèt. Tout moun aksepte ke nèg nwè pa gen dwa gen makèt vre. Tout moun aksepte ke nèg nwè pa gen dwa antre, pa gen makèt. E yo sèlman ki gen makèt. Lè w antre, bon depi w antre nan makèt yo sispèk ou yon jan, ou ap pale anglè. Oubyen w di yon mo anglè, yo sispèk ou ka konprann. E yo pa pale anglè ankò, yo tonbe pale arab. Pou w pa konprann. Yon peyi ka fonksyone konsa? M pa gen pwoblèm ak moun koulè non. Piga n panse se yon pwoblèm koulè ke m ap avanse la. M ap avanse ke se pa sèl nou ki sipoze gen ekonomi peyi a nan men l. Se pa sèl nou ki dwe gen kòb peyi a nan men l. E kòb peyi a kisa nou itilize l pafwa? Pafwa gen nan nou ki itilize kòb la nan voye zam anndan geto, nan voye kòb anndan geto pou met dezòd. Ankò yon fwa dyaspora yo pa pran presyon e ensekirite ki gen nan peyi a jodi a la, se yon ensekirite politik, se yon ensekirite pwograme, se yon ensekirite E nèg yo met sou rezo sosyo pou fè moun pè pou pa janm vini. Paske m panse Petyonvil ap fonksyone la. M panse gen yon ekip kote nan peyi a k ap fonksyone minwi, inè, dezè di maten e moun ap mache nòmal. E wè nèg yo tèlman wè tout bagay nan peyi a ap mache yo t ap fè presyon sou night club pou fèmen yo. Ok. Sa vle di pa okipe moun, dyaspora yo met tèt nou ansanm ann gonfle venn nou epi pou nou wè kòman nou ka tounen lakay nou. Ok. Nou konnen moun k ap pale a rele Jimmy Cherizier. E ke yo ba l yon ti non jwèt Barbecue. Epi nou konn sa l ye deja. Kanpe goumen l ap ye. Kanpe. E m gentan live wi la. Eske fò m ta vire e kamera oubyen fò m ta vire kò m? Mezanmi ban m gade mwen paske fò m byen parèt hein. E Morvan e m pral reponn wi la. Morvan. Yo di m ou gentan ap pibliye yon ekip apèl manke kote m t ap rele w. M pral pibliye tout konvèsasyon m avè w yo nèt. Morvan. Morvan, m pral pibliye, m pral pibliye tout konvèsasyon m avè w yo nèt, nèt, nèt Morvan. Ou konprann? Mezanmi kote nou kote nou kote nou jodi dimanche la nou wè gen ti tan epi yon gwo bon yon gwo bonswa yon gwo bonjou avèk chak grenn ayisyen ou konprann mwen kap viv nenpòt kote sou bout sou bout tè sa yon gwo bonswa yon gwo bonjou ou konprann mwen avèk chak grenn ayisyen kap viv brezil chili sendomeng nan ti anti yo kanada. E m tap pale a Morvan la Morvan met granmoun sou ou tande M tande lè w tounen Kanada m tande lè w tounen Kanada ou pral frape m Kisa w ka di sou mwen ankò Ou pral vin fè manti E mezanmi m tap pale a Morvan yo di m li poste yon ekip apèl manke kote ke m tap rele epi Morvan moutre ke e li pa pran apèl mwen E m pa nan bagay fè manti blofè M tande w gen chinwa vòlè telefòn Ou konprann? Vòlè telefòn. Morvan, men mwen wi, men babe a. Epi mwen tounen. Bon, m gentan salye dyaspora m yo deja. E n ap remake ke, mezanmi men ni, nou wè bèl ti mayo, bèl ti bagay, e pa Ayiti m achte yo. E toujou zanmi, fanmi, moun ki nan dyaspora ki ban mwen yo. E jodi an, m ap fè kanpay sa sou rezo sosyo yo, n ap pale chak jou. Byenke gen moun ki di m fè silans, ou pale twòp, e silans fè plis bri ke bal, e silans se yon gwo zam. Wi, m aksepte, silans fè plis bri ke bal, e m aksepte ke silans se yon gwo zam. Men jodi a, lè w gen yon ti vagabon, lè w gen yon chèf gang, ou gen yon vòlè tankou Morvan, e ke ki moute sou rezo sosyo yo pou etwal, pou views, e pou chache, ou konprann mwen, e pou chache kòmsi, kòman m ta di mo sa la, pou chache senpati moun, vizibilite pou fè moun wè l, epi k ap fè manti. Epi, m ap pwofite salye chak grenn moun Gran Ravin, m ap pwofite salye manman oubyen papa Evelyne Sincère. Mesye Morvan tèlman vakabon, Morvan tèlman mechan, Morvan tèlman chyen. Genlè yon chyen ki te ba w tete Morvan. Paske w pa ta ka di m menn, si w te gen pitit fi, nan kondisyon Evelyne Sincère mouri la, pou ta kite lapolis a lajistis fè travay li, pou yo ka jwenn vrè koupab lan, pou yo ka jwenn moun ki te patisipe nan krim kont Evelyne Sincère lan. Pi gwo sèvis nou te ka rann Evelyne Sincère, nou pa ka mennen l, nou pa ka ba l lavi ankò. Li gentan mouri deja. Men pi gwo sèvis nou ta ka rann Evelyne Sincère, se kote l ye la pou l ta wè vagabon sal, nèg sal ki te fè zak sa sou li a, ap kanni nan prizon. E pi gwo byen yo, m live wi zanmi, ou wè sa deja men, etèn moto a monchè. Moto ap fè bri, m live wi menn. Epi nou pap menm ka pale tou non. M live. Sa w ap di yo la ap moute sou telefòn mwen an. Ann pale aprè menn. Sa w ap fè? W ap tounen kote m aprè? Ou konn depi w vin kote m fò m pale avè w. Hein cheri? Enben ok, san presyon. M ap reponn yon ti vòlè k rele Morvan la. Ban m pale a Morvan, epi n ap pale aprè. Wi, mezanmi, entènot yo, moun Facebook yo, moun ki fè rezo sosyo anpil yo. On malere, on malere, on malerèz tankou manman Evelyne, pi gwo sèvis nou te ka rann li, se wè nèg sal, gang, vòlè, nèg ki pran l ki tiye l yo, se ta bay fanmi l jistis. Morvan kraze ankèt lapolis, Morvan kraze tout sa lajistis te ka fè. Morvan di konsa, li fè pitit moun yo pase. Premyèman, ban m ale, m p ap twò prese tou non, ban m fè yon bese. E menm si nou wè m ap pale konsa, m pa eksite. E konsa m pale, e te vwa m ki konsa. Premyèman, Morvan fè pitit moun yo pase tankou de rien n'était, tankou se yon ti fanm ki te nan gang, mezanmi. Morvan di konsa, Obed, manman cheri, kòman w ye? Morvan di konsa, Obed fè tifi a fimen bòz, epi tifi a te nan baz krache dife, epi tifi a pran pawòl ki konn ap di nan baz krache dife pou mennen nan baz sou Bèlè, epi nan pawòl l ap di nan baz krache dife pou mennen nan baz sou Bèlè, e ke kounye an la menm yo pran tifi a, e ke kounye a menm y al touye. Bon, ki moun ki sòt ki pa gen lespri ki ta wè? Si se ta mwen, si se ta mwen ki ta fè Obed Kiki Joseph fè yon aksyon konsa. Obed Kiki Joseph te nan men nou. Nou ta pran Obed Kiki Joseph, nou tiye l, nou disparèt kò a, pèsonn moun pa t ap janm wè l. Kounye a, tout moun t ap chache Obed Kiki Joseph, yo t ap di se Obed Kiki Joseph ki fè zak la, epi kounye a nou pa t ap janm jwenn li. E nèg k ap vin bay katon wouj anba live mwen an, nèg k ap vin ranse, k ap vin di m radote, yo demaske nou anba live la. Ok? Jodi a n ap fè lemond antye konn laverite, on ti vòlè, on ti gang, ti vòlè telefòn akademi ki rele Morvan nan vin ap ranse. Li gentan kouri pran devan, Morvan ou pa ka pran devan. Kòm ou di konsa, m pral fè tout moun yo wè konvèsasyon yo nèt. Kòm ou di konsa ou p ap rele m nan telefòn ankò, si m vle m a bloke w. M ap fè tout moun wè. E kwè w te di w pa konn pale avè m. Mezanmi al tande voice kote mwen e Morvan t ap pale a. Al tande voice lan. E wi Morvan, si kounye a Obed Kiki Joseph te gen yon bagay pou l te wè a Jenèf, m t ap annik tou pran Obed Kiki Joseph, nou tiye l, nou disparèt li, epi pèsonn moun pa t ap jwenn kò a. Kounye a nou t ap di n ap chache Obed Kiki Joseph, nou pa t ap janm jwenn li. Nou pa t ap janm jwenn li. Ki enterè m genyen, m pran Obed Kiki Joseph, mwen fè videyo avè l, mwen remèt li bay lapolis, epi Morvan di nou touye yon nèg ki rele Daniel, epi kounye a m touye papa Obed Kiki Joseph, mwen kidnape manman an, Robert Kiki Joseph, ki enterè m gen m te bezwen fè tout bagay sa yo? Ou konprann? Ki enterè m t ap bezwen fè tout sa yo, Morvan? Morvan, e pou di konsa ke ou gen yon ti kòb lan men w, se sa k fè m ap fè moun yo wè konvèsasyon mwen menm avè w konn genyen, kòman mwen menm avè w konn ap pale. E pa bliye Morvan, e pou vòlè yo mete w deyò e akademi. M pral moutre moun yo konvèsasyon m avè w. W ap di konsa e ke e m pa gen tan pou m mennen ankèt, fò m ta al mennen ankèt pou m konn poukisa yo te mete w deyò akademi, e paske m nan vòlè, m nan kidnaping. Morvan, nou konnen kòmsi ti djòb yo ba w fè a, m di sa ankò. Ke l te Dimitri Vorbe, ke l te Don Kato, ke l te Morvan ap chache atansyon, men mo a, moun nan jwenn li mwen. Morvan ap chache atansyon. Vwala le mo egzak. Ou se yon nèg k ap chache atansyon. Ou se yon nèg ki ap bat kòmsi pou fè moun wè w. E w ap chache etwal nan fè manti. Pa egzanp, depi w di yon bagay ki mal, m pral ba w yon bagay. Tout moun konnen mezanmi gen yon maladi deyò a ki rele maladi barbecue sitroz. Moun ki soufri maladi barbecue sitroz yo, e kòman maladi sa a devlope sou yo, kòman sentwòm nan ye, w ap dòmi ou reve barbecue, W ap mache ou wè Babekyou dèyè tèt ou, ou kanpe ou wè Babekyou devan w, e nan katye bò lakay ou, ou santi ke Babekyou prèske rive ladan l, e ou pa viv anpè lè w soufri maladi sa paske Babekyou pa vle wè vòlè, Babekyou pa vle wè gang, Babekyou pa vle wè kidnapè. Babekyou pa vle wè ti vòlè tankou Morvan. Se sa k fè Morvan soufri maladi barbecue sitwoz e pou Morvan fè wè l, paske m al di nou bagay, pa bay tèt nou manti. Poze tèt nou kesyon poukisa depi yon bagay gen barbecue ladan l, ou wè tout bagay yo mete barbecue, barbecue ok barbecue. A nèg ap di yon nèg ki gen 6000 a 6000 a 7000 moun bay. Ebyen se poutèt sa wi, e nan bay fo enfòmasyon wi, epi nou menm nou se yon pèp a sansasyon, nou toujou ap chache moun kap radote, kap bay manti wi. Ou gade ou menm ou vin anba live mwen an la, ou ta di ou pap swiv mwen, pou sa ou vin anba live mwen vin ap radote la, retire kòw anba live la, pati. Retire kòw anba live la la, vin ap radote la. Wi ann ale. Moun kap fè analiz mezanmi ki moun ki sòt? Ki moun ki sòt? Obè Kiki Joseph te nan Jenèf. Epi nou nou tap pran Obè Kiki Joseph nou touye l, nou pa tap janm jwenn kò a, tout moun tap chache Obè Kiki Joseph, nou pa tap jwenn li. Nou pa tap jwenn li. Kounye a yo vin bay pale, vin ap di Obè Kiki Joseph te nan Jenèf. Sa moutre ke kòmsi m ta di w Morvan ou se yon bout moun, epi kounye a, wè, m gentan gen yon moun Kanada k rele m, li di papa Morvan fèk poste sou paj Facebook li, e ke w gen yon ekip foto, e li screenshot yon ekip bagay kote w ap rele l, li screenshot yon ekip apèl manke. Lach! Mete konvèsasyon mwen menm avè w lan. Mwen m pral met konvèsasyon mwen menm avè w yo. Morvan, mwen m pral met konvèsasyon mwen menm avè w kounye a la. Gon nèg k ap chache atansyon, m jwenn mo a. On nèg ki lach lè m rele l nan telefòn ki tou pè la. W ap wè e li menm sèlman k ap plede ekri anba live mwen an la. L ap chache atansyon, l bezwen m site non l. M pa site non grapyay ankò. Oke? Nèg la k ap chache atansyon sot anba live la. Ou wè avè w m ap pale. Ou konprann? M p ap site non w menm. Ou bezwen atansyon, li gentan ap ekri m tankou lach pou m ka reponn li. M p ap ba w atansyon. Ok? Mwen menm pou sa m reponn Morvan. Se paske Morvan touye Evelyne Sincère 2 fwa. Morvan touye Evelyne Sincère 2 fwa mwen. Ou pran pitit moun yo, ou fè pitit moun yo pase kòm yon timoun ki te nan baz, ou fè pitit moun yo pase kòm yon timoun ki te nan Jenèf. Ou bwouye tout pis lapolis. Kote ke ou vle moutre ke e demwazèl la t ap fè e t ap pran pawòl nan Jenèf, mennen ale nan e mennen ale e sou Bèlè, e kounye a menm, e poutèt sa, gon reyinyon ki fin fèt, aprè reyinyon an, m pase lòd touye demwazèl la, e lè m fin touye demwazèl la, patati patata. Yo danje m di w m p ap reponn ou deja. M p ap reponn ou. Ou bezwen atansyon, m p ap reponn ou. Lach. Menm lè m rele w nan telefòn, ou mèt ekri toujou. E ou k ap ekri la. M p ap di kiyès pou moun yo pa twò fokis. Ay w ap wè w ap ekri san rete la. M p ap reponn ou sou moun. Bon m kontinye pale a moun yo. Obed Kiki Joseph te nan Jenèf. Yo t ap vin disparèt Obed Kiki Joseph. Ki moun ki gen bon sans ki p ap wè sa w ap di yo e manti? Kounye a, on ti kòb ou pran, ou konprann mwen? On ti kòb ou pran, ou vin ap radote, on ti kòb ou pran, ou konprann mwen, se w nan men Dimitri Vorbe ou tonbe ap ranse. Moun k ap di bagay Morvan gen 6 a 7 mil konbyen, konbyen moun k ap swiv li a. E se pa bagay ki gade Morvan. Dayè mwen menm m wè kòmsi pou m ta te, e lè, m t ap tande gon moun wi ki te di konsa e ke gon atis ki te di li t ap bay on kòb pou moun ki pran nè a. M pa bezwen lajan paske men bon, men tande m tande misye se atis, m pa konn kisa misye konn fè. M pa konn si se chante, si se teyat, m pa konn kisa misye konn fè. Sof ke m konnen, si misye atis, si l gen lajan e pa mwen, dayè m pa menm swiv moun konsa. E pa mòd moun sa yo m swiv la. Bon m avanse. Kounye a, Morvan, bon talè a n fèk ap pale, m ap plede rele w. Wi m t ap rele w vre. Men w pa janm bay konbyen fwa w rele m yo non, m pral poste yo. M ap fè w gade Morvan. M ap fè w met granmoun sou ou. M tande w di konsa, yo di konsa, e yo di konsa, Morvan poste on screenshot kote m t ap plede rele l e ke l pa reponn. Yo m di w sou moun, m p ap reponn ou menm, sou moun. Ou vin anba live la ou vin chache atansyon nan men m. M te rele w nan telefòn ou tèlman pè lè w wè mwen, ou manke jete l. Ou pa wè sèl ou k ap ekri la ban mwen. M pa regle konbyen fwa w ekri. Malgre m pa malgre m pa p li sa moun ap ekri. Si yon moun ap ekri anba live mwen an la se aprè m pral wè sa w te ekri. Si yon moun poze m yon kesyon la se aprè m pral wè. Ou pa menm bezwen ap bay menm. Ou konprann? Men ou menm kòm sou moun w ap ekri san rete pou m ka wè se ou pou m ka reponn ou. M p ap reponn ou. Manman cheri kòman w ye? M p ap reponn ou. M ap fè w kite sou moun. M pa pale a nèg ki lach, m pa pale a nèg ki gen kòman w ye mon amour? M pa pale a moun ki, m pa pale a moun ki pa gen karaktè. Ou lach, vin plede radote anba live mwen chak lè m ap fè live, epi w pa janm gen kran. M p ap reponn ou. Wè kounye a sou moun ap di m mèt rele, m mèt rele, m mèt rele w. Ou bezwen ran, ou bezwen zanmi. Albè ran, chache ran sou moun. M p ap rele w. M pa konn ki moun ou ye. M p ap pale avè w. M ap pale a on nèg ki te akademi, ki vòlè on telefòn, yo mete l deyò akademi pou vòlè. Jounen jodi a, ki rive Kanada, epi kounye a ou konprann mwen, jan m di w lan, ki vin ap fè on jan e ke pou li atire atansyon sou li, ki vin ap fè on jan pou l fè etwal. Ou konprann? M p ap rele on nèg konsa. Morvan, ou konnen ou pa ka kenbe. Mwen oblije gad kèk kòmantè. Non, m ap kite yo joure wi. Non, m p ap joure avè yo non. E nèg m reponn nan se yon soumoun yon lè m te rele l. M pa konnen li di e polisye li ye, m pa konn kiyès li ye, m pa konn ki moun li ye. Men mwen w ap wè l anba live mwen an la l mande anraje. Men se yon nèg ki bezwen atansyon tankou nèg ki bezwen m pale avè l pou l ka pran level. Paske gon polisye, gon polisye lè l te fèk gradye l te vin tire bò lakay mwen, epi lè yon nèg polisye al tire al di pou Babekyou te ka reponn e ke pou l gen level. Paske lè tout moun tande se mwen k ap goumen anfas Babekyou pou m ka gen level. Ou konprann? W ap wè sou moun sa anba pòs mwen an la mande anraje. Epi pou moun k ap di m pale twòp yo, je vous en prie, ok? Ou mèt te zanmi m, ou mèt te moun ou te a m ap pale san rete. Moun ap peye di w pale twòp, fè silans bagay sa yo. Nèg yo, nèg yo, konnen nap di m fè silans m pale twòp la. Nèg yo fè tout moun pè sou rezo sosyo. Depi w manke ekri yon bagay an favè m, nèg yo kòmsi ekri w an prive pou yo menase w. Kounye a menm si moun nan ta anvi defann mwen, li pè pale. Ah m pap pale avèw. Ou mèt joure m pa fout anyen m pap pale avèw. Ou bezwen m site non w. Ou wè m pa site non w nan live ankò. Soumoun. Soumoun. Bon, bon m pa menm konn lè wap fè live menm. Gade si wap fè yon live wap wè si wap wè m anba l. E ou pa ka fè live paske se yon ti vòlè w ye wap kache figi w. Kounya nou pap pale konsa. Fè yon live pou m ka al anba live ou a. Depi w fè yon live m pral anba l. Sa vle di m pa pral nan pale avè w. Mwen menm m ap pale, m ap di tout sa m gen pou m di. Moun pa di m pa pale. W ap di m ou pale twòp, fè silans. Depi nan kòmansman mwen di, yo di silans fè plis bri pase bal. Bon mwen menm mwen chwazi pale. M chwazi pale menn, mwen gade, gade aprè midi a la m fin benyen, mwen met ti mayo m sou mwen, ti kepi m, epi m di bon, moun nan ekri m, moun nan ekri m, wi, ya bouke, m pral met screenshot yo talè wi, lòt screenshot wi, bay jodi dimanch lan m fèk pale a Morvan nan. Bay jodi dimanch lan kote m te fèk ap pale a Morvan. M pral screenshot tout sa mwen menm avè l t ap di yo. Ou konprann? E m p ap reponn ou menm ti vòlè. On ti vòlè w ye m p ap reponn ou ditou. Anba live mwen an m pa reponn ti vòlè. Ou pa menm di m pa, ou pa menm pa site non w ankò. W ap tann pou m site non w, m p ap site non w. Ah, kounye a ap pran pòz pale, ap pran pòz yo pale an kòd, e pa sa yo te moutre m nan Alpha. Sa vle di, se pa sa yo te moutre m nan Alpha, e pa sa yo te moutre m nan akademi. Tout ti vòlè konn kòd lapolis. Lè jodi a pa vle di se polis yo ye. Kokorat, m p ap pale avè w lach. Parèt figi w anba live mwen an. Parèt figi w anba live mwen, ou pa menm ka parèt figi w, m p ap reponn ou, kokorat ou ye. Ou konprann? M ap pale avèk ti vòlè k rele Morvan nan. Ti vòlè telefòn. Bon Morvan! Ou sot voye yon videyo ban mwen. Nan videyo a konsa w ap di m Babekyou gad kote m ye, ou menm w ap ekri tenten sou mwen, bagay sa yo. Ou wè jan lavi w chanje menn. Ou wè w pa t dwe fè tenten pou yon telefòn. Gade w vòlè yon telefòn jodi a, gade bèl kote w t ap voye foto ban mwen, w ap montre m kote w ye. Morvan sot montre m li yon kote la kòmsi yon bèl kote, l ap montre m yon bèl kote l ye, li fè videyo kote l ye a voye montre m. E sa k fè m di nèg pa fè tenten pou lajan. Gade, gade w te al vòlè, gade w te al vòlè yon telefòn. Jounen jodi a wè w byen nòmal. Non m pap bloke yo non. Mwen m tou kite ti vòlè sa yo anba live mwen an. Paske nèg yo pa sa yo ye a vre m pa pè yo paske e fo kont yo fè. Sa pa ekri bon m di w gen youn ou wè kap plede ekri la. Youn ki sou moun ki pran pòz ap pran pòz polisye l. Ou wè kap di e pa sa yo te moutre m nan alpha. Sa vle di sa pa sa te moutre l nan alpha, e pa sa yo te moutre l nan akademi. Sou moun sa m rele l nan telefòn li manke kraze telefòn nan tèlman m pè m. Tèlman nèg a pè m wi. Epi wè nèg ap vin radote anba live mwen. Ou konprann? E pa moun sa yo m ap reponn. E Morvan m vin reponn. Epi m p ap fè anpil tan non. Morvan, m dwe gentan konnen mwen ki gen bon chinwa. Mesye oo! Vòlè a di, vòlè a di m li gen bon chinwa. Morvan kote w jwenn chinwa sa yo? Am tchyang tchyang ya, am yang ya. Piga lè y ap pale avè w y ap di w vòlè telefòn an chinwa. Epi w panse kòmsi enfòmasyon y ap ba w sou moun non. An yan yan Morvan ya yan ya vòlè telefòn a, yan yan Morvan a. Am chia Morvan a pisi an vòlè telefòn pisi a. An Morvan ya yan pisi an vòlè an. An yan Morvan ya yan vòlè an. An yan pisi Morvan vòlè vòlè telefòn mete deyò akademi a pou vòlè a. Am chia am pisi am Morvan Morvan vòlè telefòn akademi. Piga piga y ap pale chinwa avè w. Piga y ap pale chinwa a Morvan. Morvan panse e di y ap di l mwen kidnape moun wi. Mesye moun ki gen bon sans yo m p ap ret anpil. Ou konnen fò m bay Morvan repons li. Epi kounye a kouri al sou Jimmy a bezwen. E m ap pwofite di tout moun sa hein, depi yon moun fè ap rele nou nan telefòn, mande nou lajan, di e mwen menm m pa okipe l. Paske nou pa konn fè bagay sa yo. Depi nou wè yon moun, depi nou wè yon moun ap rele n sou telefòn nou, ap ba nou menas, ap di e ke kòmsi se mwen menm ki rele e ke se m voye 4 sòlda vin touche, tout se ti vòlè. Gen k ap pran pòz ap imite vwa m e ke pou yo kapab. Gen k ap imite vwa m e ke pou yo kapab bay moun presyon. Ok. Live sa mwen fè l, ou konprann, espesyalman pou m pale avèk Morvan. Ok. An chinwa, an chinwa, am chian, am chian Morvan, am chian Morvan, am bian, Morvan miaw, am Morvan miaw, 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 Morvan, miaw, miaw, am miaw, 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 Morvan miaw, miaw, Morvan miaw, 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 telefòn miaw, Morvan miaw, kite vòlè miaw. Mimi miaw miaw manman manman miaw chat vòlè miaw vòlè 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 machin nan dèlma 19 miaw baz dèlma 19 baz manman manman vòlè miaw miaw mimi miaw am siaw manman piaw miaw miaw siaw am miaw am miaw miaw siaw am siaw manman miaw am siaw manman vòlè telefòn am miaw am siaw miaw manman am miaw am siaw manman miaw miaw mimi miaw manman miaw. Mwen vann. Ou pa ka kole sou mwen non Morvan. Mwen di lè w tounen Kanada w ap reponn mwen. Ou pa ka kole sou mwen vòlè, zenglendou. Pou moun ki gen bon sans, Obed Kiki Joseph te fè pati de G9. Li kidnape timoun nan, li touye l. Kisa n ap fè kounye a pou n pa kite prèv? Nou t ap pran Obed Kiki Joseph, nou t ap tiye Obed Kiki Joseph, nou pa t ap kite kò l. Nou pa t ap bezwen nan tiye papa l, nou pa t ap bezwen nan tiye manman l, nou pa t ap bezwen nan fè tout bagay sa yo. Ti kòmè k rele Morvan nan, men l dous tou wi, m bliye sa. Oh, gad yon bagay m bliye di mesye. Echè oo. Morvan, yo di m ou siwo lòjè anpil wi. Yow frè m, konnen m p ap met sekò deyò. E m p ap site non, a Morvan m ap pale. Morvan frè a di m ou dous anpil wi. Morvan myaw myaw myaw, dous dous dous, dous makòs, Morvan myaw. Morvan myaw, dous dous, siwo lòjè myaw. Egare. M tande lè w rive Kanada, met granmoun sou mwen. Kouman kisa w pral di sou mwen lè w rive Kanada? Ou pral di m vòlè, ou pral di m kidnapè, ou pral di Jovenel peye m pou m touye moun. E pa sa w ka di? E pa sa w pral di? Ou pral di vòlè, zenglendou. Ay gad chinwa, gad chinwa Morvan yo anba live mwen an. Morvan pa kidnapè, vòlè, Barbecue vòlè. Gade chinwa. Sa e chinwa Morvan yo wi kap joure. A miaw chinwa miaw, chinwa miaw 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 miaw, miaw miaw parèy Morvan. A miaw miaw chinwa, chinwa miaw, a miaw mari miaw vòlè parèy Morvan, vòlè telefòn miaw, a miaw miaw chinwa. Bann egare, nou wè jan nou lach, gad yon nèg nou bezwen, epi gad jan nèg la live. Epi pa janm kache figi l nou pa janm gen grenn nan mouda nou pou n vin kole atè a la. Bann salòp. Kounye a nou panse m pral pè nou. Nou panse m pral pran nou oserye? Misyon Morvan se kraze G9. Epi fini. N ap remake Morvan di konsa ke e ke sèl jan pou peyi a bon, fòk Babekyou mouri, fòk Iska mouri, fòk Krisla mouri. Ok, n ap wè sa Morvan mande. Tout ti vòlè Morvan yo mande anraje, sa e rezo a k ap frape. M pap reponn ou. Pa vin pran pòz pale an kòd lapolis avè m. Se Morvan ki te fè 10 17. M pap reponn ou sou moun. E pou sou moun ou menm m pa reponn ou pou lach. Ee Bon mesye, m pap rete anpil non apa oh! 1672 moun wi gentan ap gade live la la mesye. Ala piti towo e Babekyou a mesye. Ala piti towo mesye. Epi kòmsi Babekyou a gon jan l kanpe l pa pè yo. Moun ap di l fè silans li pale pi rèd. E bon chans paske m voye je m gade nèg yo pa di. Men sa w toujou ap veye la. Ou toujou ap veye e bagay. Bann egare m toujou ap veye pou moun zòn nan pa pase dèyè do m. Pou lè n wè figi yo nan lari e lach nou ye pou n pa al fè yo anyen. Tandike n pa ka mache kole sou mwen. Ou konprann? Vòlè Morvan yo mande anraje. Se vòlè Morvan yo mande anraje la ap joure. Mezanmi, e pou moun sou rezo sosyo yo, m ta renmen nou fè analiz. Moun ki konn fè bon jan analiz, pou n pa okipe ti vòlè telefòn ki rele Morvan nan e fè nou fè tenten. E si Obed Kiki Joseph te nan G9, Si Obed Kiki si dam nan Evelyne Sincère te konn pran mesaj kap di nan baz G9 pou l te pote ale sou Bèlè, sa vle di si nou te fè Obed Kiki Joseph touye l, nou tap tou pran Obed Kiki Joseph nou menm, nou disparèt Obed Kiki Joseph pou pèsonn moun pa jwenn kò a. Lè kounye a tout moun tap di se Obed Kiki Joseph ki tiye l, tout moun tap al chache Obed Kiki Joseph epi nou pa tap janm jwenn li. Epi tout bagay tap rete la. Bagay Morvan ap di konsa e ke nou kidnape manman Evelyne Sincère lan, bon mezanmi nou wè sa deja. Banm fè yon vire telefòn nan. Bon mwen, ou kwè ou ta pran chay lan, mwen gen vit machin, gen machin moun la ka plak. M pa vle nou wè machin moun yo pou n vin ap sible moun yo. Banm ba nou vag. M ta pral moutre nou jan lari a bèl. Oh, sot gon ti lapli k tonbe la wi menn. Epi lari a bèl vre. Bon bagay, bon bann Delma 6 klere, klere, klere. Antouka, e sa k fè, e sa k fè n te bezwen, e sa k fè n te bezwen nou remèt li, nou remèt nou l an prive pou n t al touye l, epi pou n te vin jete kò l nan zòn Dèlma 6, Dèlma 2, pou n te di e nou ki te fè sa. E sa n te bezwen? Non, m pa okipe yo non. Ou konnen tou, m fin manje, vant mwen plen. M di ban m fè yon ti trip avè yo. E sitou Morvan apèn poste, epi moun mwen yo Kanada rele m, moun Kanada yo di m, men Morvan apèn poste, yon ekip e apèl manke. Sa vle di sa w konn vòlè ap fè la. Ou pa t ka pa vòlè vre, ou pa t ka pa dous vre. Jan frè a di m ou dous la, ou pa t ka pa dous. Gon lòt vòlè, gon lòt vòlè ki di menm vòlè a Morvan wi. M te poste e vòlè sa wi. O e vòlè sa k sou foto pwofil mwen an. E vòlè sa k sou foto pwofil mwen an, vòlè ki di menm jan a Morvan mwen kenbe manman Kiki Joseph lan. Madan Deskouflè a. Ayy! Li di bandi apèn fè l travay. Gon nèg ki di menm bò la Morvan. Mesye, nèg nou wè ki sou foto pwofil mwen an, sou Jimmy a bezwen. Nèg nou wè ki sou foto pwofil mwen an di m, Leskouflè fè l fè Bagdad. E, e pa Bagdad non. Leskouflè fè l fè e GNB pou voye Jean Bertrand Aristide ale. E, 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 an di apèd. An di apèd fè l fè e, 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 e. GNB, Andy Apèd fè l fè GNB pou voye Jean Bertrand Aristide ale, Andy Apèd pa janm ba l travay. Epi l vin kote m Dèlma 6, al gad sou foto, al gad sou foto pwofil mwen an, n ap wè Jimmy a bezwen, n ap wè misye. Misye di m, e, e, Andy Apèd fè l fè, e, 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 GNB, epi Andy, Andy Apèd pa janm ba l djòb, pa janm fè l anyen, li antre la, Andy Apèd te di l, Jovenel pral ba l djòb, li vini Jovenel pa ba l djòb, fòk nou ta fè yon bloke lari a, epi lè nou bloke lari a pou yo mande nou poukisa nou bloke lari a, pou n di e paske e li menm ki se moun tout moun e ke nou pa ba li, nou pa ba e e e yo pa li pa nan gouvènman e li ka reprezante nou nan gouvènman, pou yo ka ba l pòs, epi kounye a lè l gen pòs la, e ke depi l gen pòs la e nou k gen pòs la epi l ap voye kòb ban mwen chak mwa. Epi men sa k pral mennen tout zen yo epi anyen pa fèt, e mwen ki te di misye nou m fòme G9 epi tout bagay sa yo. Mesye ala nèg renmen m mesye, nèg ki pran pòz polisye la, m pa konn si l bon polisye vre non. Li la l ap ekri pou m ka reponn li. Epi w tande yo pa renmen m non. Y ap di m vòlè, y ap di m kidnapè, yo pa ka pa vin jape anba pòs mwen an. Wouyy! Men l gentan ekri la ankò. Ay lè m pap pale avè w sou moun. Ou tande mezanmi, nèg nou wè sou foto pwofil mwen an sou Facebook la, ou konprann mwen, misye vin kote m, m vin voye achte bagay pou li pou l fimen paske misye fimen dwòg, e nou konnen mwen m pa kache sa m fè, m voye dèyè dwòg pou li pou l fimen, ay li misye fè ni krak ni mariwana, m voye dèyè ni mariwana ni krak pou li ok. E misye fin fimen règ dwòg li, epi kounye a ou konprann mwen m bay misye manje pou l manje, epi misye kanpe ap pale avè m, misye di m fò n fè foto, nou fè foto, epi misye di m konsa, Andy apèn fè l fè GNB. A miyaw miyaw chinwa, chinwa miyaw, a miyaw mari miyaw vòlè parèy Morvan, vòlè telefòn miyaw, a miyaw miyaw chinwa. Bann egare, nou wè jan nou lach, gad yon nèg nou bezwen, epi gad jan nèg la live. Epi pa janm kache figi l nou pa janm gen grenn nan mouda nou pou n vin kole atè a la. Bann salòp. Kounye a nou panse m pral pè nou. Nou panse m pral pran nou oserye? Misyon Morvan se kraze G9. Epi fini. N ap remake Morvan di konsa ke e ke sèl jan pou peyi a bon, fòk Babekyou mouri, fòk Iska mouri, fòk Krisla mouri. Ok? N ap wè e sa Morvan mande. Tout ti vòlè Morvan yo mande anraje sa e rezo a k ap frape. M pap reponn ou. ap vin pran pòz pale an kòd lapolis avè m, se Morvan ki te fè 10 17. M p ap reponn ou soumoun. E pou soumoun ou menm m pa reponn ou pou lach. Ee bon mesye m pa prete anpil non apa oh 1672 moun wi gentan ap gade live la la mesye. Ala piti towo e babekyou a mesye. Ala piti towo mesye. Epi kòmsi babekyou a gon jan l kanpe l pa pè yo. Moun ap di l fè silans li pale pi rèd. E bon chans paske m voye je m gade nèg yo pa di. Bon sa w toujou ap veye la. Ou toujou ap veye e bagay. Bann egare m toujou ap veye pou moun zòn nan pa pase dèyè do m. Pou lè n wè figi yo nan lari e lach nou ye pou n pa al fè yo anyen. E tandike n pa ka mache kole sou mwen. Ou konprann? Vòlè Morvan yo mande anraje. Se vòlè Morvan yo mande anraje la ap joure. Mezanmi, e pou moun sou rezo sosyo yo, m ta renmen nou fè analiz. Moun ki konn fè bon jan analiz, pou n pa okipe ti vòlè telefòn ki rele Morvan nan e fè nou fè tenten. E si Obed Kiki Joseph te nan G9, Si Obed Kiki si si dam nan Evelyne Sincère te konn pran mesaj kap di nan nan baz G9 pou l te pote ale sou Bèlè, sa vle di si nou te fè Obed Kiki Joseph touye l, nou tap tou pran Obed Kiki Joseph nou menm, nou disparèt Obed Kiki Joseph pou pèsonn moun pa jwenn kò a. Lè kounye a tout moun tap di se Obed Kiki Joseph ki tiye l, tout moun tap al chache Obed Kiki Joseph epi nou pa tap janm jwenn li. Epi tout bagay tap rete la. Bagay Morvan ap di konsa e ke nou kidnape manman Evelyne Sincère lan, bon mezanmi nou wè sa deja. Bon fon vire telefòn nan, bon mwen ou kwè ou ta pran chay lan, mwen gen vit machin, gen machin moun la ka plak, mwen pa vle nou wè machin moun yo pou nou vin ap sible moun yo. Bon m ba nou vag. M ta pral moutre nou jan lari a bèl. Oh, sot gon ti lapli k tonbe la wi menn. Epi lari a bèl vre. Bon bagay epi yon bann Delmasis klere, klere, klere. Antouka, e sa k fè, e sa k fè n te bezwen, e sa k fè n te bezwen nou remèt li, nou remèt nou l an prive pou n t al touye l, epi pou n te vin jete kò l nan zòn Dèlma 6, Dèlma 2, pou n te di e nou ki te fè sa. E sa n te bezwen? Non, m pa, m pa okipe yo non. Ou konnen tou, m fin manje, vant mwen plen. M di ban m fè yon ti trip avè yo. E sitou Morvan apèn poste, epi moun mwen yo Kanada rele m, moun Kanada yo di m, men Morvan apèn poste, yon ekip e apèl manke. Sa di sa w konn vòlè ap fè la. Ou pa t ka pa vòlè vre, ou pa t ka pa dous vre. Jan frè a di m ou dous la, ou pa t ka pa dous. Gon lòt vòlè, gon lòt vòlè ki di menm vòlè a Morvan wi. M te poste e vòlè sa wi. O e vòlè sa ki sou foto pwofil mwen an. E vòlè sa ki sou foto pwofil mwen an, vòlè ki di menm jan a Morvan mwen kenbe manman Kiki Joseph lan. Madan Deskouflè a. Ayy! Li di bandi apèn fè l travay. Gon nèg ki di menm vòlè a Morvan. Mesye nèg nou wè ki sou foto pwofil mwen an, sou Jimmy a bezwen. Nèg nou wè ki sou foto pwofil mwen an di m Leskouflè fè l fè Bagdad, e pa Bagdad non, Leskouflè fè l fè e GNB pou voye Jean Bertrand Aristide ale, e e e Andy Apèd, Andy Apèd fè l fè e e e e GNB, Andy Apèd fè l fè GNB pou voye Jean Bertrand Aristide ale, Andy Apèd pa janm ba l travay. Epi l vin kote m Dèlma 6, al gad sou foto, al gad sou foto pwofil mwen an, n ap wè Jimmy a bezwen, n ap wè misye. Misye di m, E e Andy Apèd fè l fè e e e e e GNB epi Andy Andy Apèd pa janm ba l djòb pa janm fè l anyen li antre la Andy Apèd te di l Jovenel pral ba l djòb li vini Jovenel pa ba l djòb fòk nou ta fè yon bloke lari a epi lè nou bloke lari a pou yo mande nou poukisa nou bloke lari a pou n di e paske e li menm ki se moun tout moun e ke nou pa ba li nou pa ba e e e yo pa li pa nan gouvènman e li ka reprezante nou nan gouvènman pou yo ka ba l pòs epi kounye a lè l gen pòs la e ke depi l gen pòs la e nou k gen pòs la epi l ap voye kòb ban mwen chak mwa. Epi men sa k pral mennen tout zen yo epi anyen pa fèt e mwen ki te di misye m fòme G9 epi tout bagay sa yo. Se ala nèg renmen m mesye, nèg ki pran pòz polisye la, m pa konn si l bon polisye vre non. Li la l ap ekri pou m ka reponn li. Epi w tande yo pa renmen m non. Y ap di m vòlè, y ap di m kidnapè, yo pa ka pa vin jape anba pòs mwen an. Wouyy! Men li gentan ekri la ankò. Ay lè Mitchell m pap pale avè w sou moun. Ou tande mezanmi, nèg nou wè sou foto pwofil mwen an sou Facebook la, ou konprann mwen? Misye vin kote m, m vin voye achte bagay pou li pou l fimen paske misye fimen dwòg. E nou konnen mwen m kache sa m fè. M voye dèyè dwòg pou li pou l fimen. Ay li misye fè ni krak ni mariwana. M voye dèyè ni mariwana ni krak pou li ok. E misye fin fimen rèk dwòg li. Epi kounye a ou konprann mwen m bay misye manje pou l manje. Epi misye kanpe ap pale avè m, misye di m fò n fè foto, nou fè foto. Epi misye di m konsa, Andy apèn fè l fè GNB pou voye Aristide ale, Andy apèn pa ba l anyen. Andy apèn fè l antre la, e ke fè l achte tikè, li te di Jovenel pral ba l yon pòs direksyon, li vin al wè Andy apèn e nan betiz l ap pase l. Èske m pa ta ka fè nèg yo bloke pou li? E ke nan zòn pa nou yo, pou n ta bloke, lè yo mande nou poukisa nou bloke, pou n ka di e paske misye e moun nou tout li ye, e non sa l bay tèt li. Ou wè m pa site non non dirijan. Paske gen anpil moun serye ki pa t vle m site non ki te di m bon okipe w. Epi misye di konsa e ke lè yo mande pou n se li menm ki ka reprezante nou, fòk yo ba l pòs nan peyi a, lè l gen pòs chak mwa l ap voye kòb ba nou. Epi m just pa reponn bagay nè a, epi men kijan mesye a mande anraje kont mwen, li pran voice ap pibliye, men li pa janm pibliye voice kote m te di e kwè m tande yo di w te chita sou Wendy e sou Wendy apèd ou t ap pran lang avè l. Li pa janm pibliye sa. Menm jan a Morvan, menm jan a ti Morvan chat, ti Morvan vòlè, gad sa yon nèg al vòlè mesye, yon telefòn wi mesye, bagay yo genlè pa t dous pou Morvan non, epi lè m ap ekri avè l yo l di m e bòs li te ye nan Dèlma 19. Men chinwa pa m nan, an chinwa mayan mi an chinwa, an mi an chinwa, chinwa mi an chinwa Dèlma 19, mi an chinwa, en mi an Morvan vòlè, vòlè machin, en chi an mi an. Morvan chinwa m te di pou te konn vòlè machin wi, ou konnen m pa konn si e vre, e kesyon m poze w wi, m pa di e sa l ye non, men chinwa di w te konn vòlè machin. Poukwa chinwa m nan ta vin ban m manti jan chinwa pa w yo ap ba w manti a? Aah ey ok wi. I'm chian mian, I'm mian mian chian mòvàn ya mian chian chinwa vayan vòlè telefòn. I'm chian, I'm chian mian mian vòlè machin Dèlma 19. I'm chian mòvàn. Ayy! Gon nèg ki site non nèg la, m pa site non moun non. Mwen di nèg ki sou foto pwofil mwen an sou Facebook. Mezanmi moun Facebook, depi nou wè moun ap rele nou, m pa gen paj sou Facebook, m poko fè paj. Depi nou wè gon paj ki rele Jimmy Cherizier alyas Barbecue e pa mwen menm. M pa gen paj sou Facebook. M gon sèl kont Facebook ki se Jimmy ya bezwen. Ok aprè sa mwen menm avèk Morvan I'm chian Morvan I'm chian pisian Morvan I'm chian Morvan I'm Morvan miaw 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 Morvan mimi miaw I'm Morvan miaw miaw mimi I'm Morvan mimi miaw mimi miaw vòlè Morvan I'm miaw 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 machin voum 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 I'm miaw chinwa I'm miaw chinwa vòlè kokorat ou toujou gen yon chinwa mantè vòlè ap ranmase kòb lan men Dimitri vòb la vin fè tenten panse gen moun ki ka pèw m atè nan Dèlma 6 ou wè map bat pou plak machin moun yo pa parèt men mwen m atè a an granmoun an bèt an bourik an bourik an bèt an towo gwonde ay se tout bal sa e tout G9 la wi an bèt an bourik an gadon peyi. Nou granmoun o nou granmoun o Beton sa se nou ki kòmande l Granmoun o mwen granmoun o Beton sa se mwen ka kòmande l Pa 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 de pa de Mòvann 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 Pa pa de pe de pe de pe de Mòvann mòvann Kite vòlè kite vòlè vòlè telefòn Mòvann nan debwate. Ou mèt ranse ranse, ou mèt pale pale, Babekyou pap kidnapè. Vòlè chat, mimi miaw, chen de pye, moun lè moun pa la. Sa ou nan vin di ou pa reponn Mòvann, pa reponn, sa gen m pa reponn nan. Map reponn nan an granmoun. Map reponn li an granmoun ap di m pa reponn Morvan oh lè a di bon sans nou pou n met deyò epi lè a m pap reponn oh bèk map repete l on milyon fwa tou map live la m poko koupe live la map repete l Obed Kiki Joseph te nan Jenèf yo di misye fè pitit moun yo pase pou yon timoun ki konn fimen dwòg pou yon timoun ki te nan baz Jenèf kounye a pou tifi a ta nan baz Jenèf epi Obed Kiki Joseph ta tiye l. Kounye a nou menm nou pran bèk Kiki Joseph. N ap touye bèk Kiki Joseph, nou p ap kite kò a. Nou p ap bezwen nan fè videyo pou n al remèt yon bèk Kiki Joseph bay lapolis, aprè pou n al nan kidnape, pou n al tiye papa l, epi pou n nan kidnape manman l. Men li tou te elimine Robert Kiki Joseph epi tout bagay te fini. Moun ki gen bon sans se analiz sa yo pou nou fè. Grandè ki di m fè pa, fè pa. Non Morvan e ekip mwen wi menn. Ekip mwen. Bon m di nou, bon m di nou m pral poste tout bagay mwen. Jodi dimanch la la wi. M pral poste tout bagay mwen menm a Morvan. Pase la frè m, pa pase nan do m nan. Ou bezwen al parèt nan live la pou vòlè wè w nan lari pou yo touye w? Enben vin pase non. Gen seri de ti bagay m pap reponn bagay sa, de ti sa lè map fè live. A konbyen moun mwen ye la 2024 moun wi gentan la live wi. Gon nèg ki di Morvan fè misye fou wi. Morvan fè m anraje. M anraje e e e e. M anraje e e e e. Woy Morvan, m anraje André Michel, m anraje Nenel Cassy, m anraje Valère Beauplan, m anraje Don Kato, m anraje e e e e. M anraje e e e e. Pierre Espérance vòlè, m anraje Marie-Hélène Gilles rizyèz, m anraje e e e e. Anraje e e e e. M anraje, m anraje n pa ka vin pran m, mwen fou n pa ka vin pran m, bann ti vòlè anraje, bann de mezi mouda n anraje, towo gwonde a anraje, m anraje, bann egare. Yon moun ka di monchè nan nivo w ye la, pa reponn moun yo, ou se yon pèsonaj piblik, ou se yon nèg politik, yo pa bullshit konsa, m ap reponn nou. Ou konprann? M ap reponn ou. Mwen menm fò m reponn nou. M gen lè m fè silans, m gen lè m pale. Wè la, m pale san rete. Ou konprann? M ap pale san rete. O, gon zanmi m ki moute la, Idòl Chelo, afè pa m, zanmi pa m, ekip pa m. Sa k te pase le 8 fevriye? Le 8 fevriye, sikilasyon bloke, èpòt la kraze, avyon pa vole, anraje, tout moun prezan, laprès an antye te la. Pachon mate mate, bebe lala te la, prezidan debake, eh eh oh oh oh, prezidan debake, bebe lala te la, eh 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 eh, waay! Morvan! Al mande Babe, pe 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 pe, èske w pa t vòlè telefòn? Al mande Babe, alò lòt ti vòlè k sou pwofil mwen an, èske w pa t vin mande m bloke peyi pou ou? Eh baw, bede beze m baw, eh ede baw, bede ede baw. Ebyen djaz la pral an Afrik, pa vre? Ebyen Babe pral anba tè, pa vre? Pral egare. Lè yap di mwen pa reponn, Babekyou fè silans menn, ou pale twòp, Babekyou fè sesi, Babekyou fè sela. Wouy! Alon vye Babe sa, El Babe. M pa pè nou. M di nou sa deja, m pa pè nou. Pa gen nou youn m pè. Nou gen kòb, nou ka fè konplo kont mwen, men m pa pè nou. Nou youn. Tankou, ou wè politik sa, mwen nou poko chanje l. Bon nou wè politik sa k fè m vin chimè nan mouda nou, nou pa vle chanje l. Morvan fò cho. Cho cho eh eh li cho eh eh cho cho eh li cho. Bon m ale tande. Bon mezanmi Morvan bon m pral pran yon poz menn ou konprann e m pral ekou talè Morvan ou konn kòman bagay yo ye deja. Apa w fin pè reponn telefòn nan e kò w te cho pou w te rele m e kò w tou ap pran pòz ap anrejistre moun. Bon Morvan rele m pou w anrejistre m. Morvan rele m pou w ka anrejistre m. M pral moute tout moun yo kot Morvan sot ekri m talè al di m konsa m pap janm pale avè w nan telefòn ankò. Li sot ekri m li di l pap janm pale avè m. Epi l moute, li voye videyo ban mwen kote l ap viv seri de kote bagay sa yo. Ou konprann? Ayy! Ala koze. Bon mezanmi nou konn sa l ye deja. E mèsenè sou Facebook yo, chinwa Morvan ki sou Facebook yo, nou pa ka kole. Morvan pa ka kole, chinwa Morvan yo pa ka kole, e Dimitri Vorbe pa ka kole, André Michel pa ka kole, Majorie Michel pa ka kole, Nenel Cassy pa ka kole. Don Kato ou konnen w pa ka kole. Epi, tout chèn nan nèt, tout chèn nan nèt, ke l te nan radyo, ke l te sou rezo sosyo, k ap voye moute, ou konprann, nou tiye pitit moun yo 2 fwa. Ok, nou tiye pitit moun yo 2 fwa. Ou tande? Nou tiye pitit moun yo 2 fwa. Morvan fè pitit moun yo pase tankou yon timoun ki te nan baz mesye. Morvan di tifi a te nan baz Kamewoun, e te nan baz Jenèf, e Obèd Kiki Joseph fè l fimen bòz anpil. Ou konprann? Kounye a la, pou yo kenbe nèg la pou l bay moun ki te avè l yo. Pou l bay, ou pa te kite l nan sou komisarya. Ou pa pran nèg ki nan Jenèf pou egare. Ou pa wè misyon, ou pa wè misyon li te divize Ti Lapli a Jenèf? Misyon Morvan e kraze Jenèf. Tankou gen egare anba bout tè Desalin nan. 2223 moun wi mesye. Oh! Ou ka fè sa ou menm. Mesye bon m ale tande bon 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 m pran yon poz. Bon antouka m ale Morvan. Morvan banm rezime live la pou ou konnen chak lè m fin fè live yo m rezime yo. M fè live sa paske ou poste e an rezime m fè live la paske ou poste yon ekip apèl manke kote w ap moutre moun ke mwen t ap rele w e sou telefòn ou pa reponn. E premye sa pou moun konnen li klè ke mwen m avè w konn pale. A e premye sa pou moun yo konkli. Dezyèm bagay ankò e fè la ou menm ti pitit. Pase la pa pase dèyè nonm nan. Dezyèm bagay pou moun yo konkli, si efektivman Obed te fè pati de G9, si tifi a te konn vin nan baz G9 e ke li te konn tande sa n ap di, e ke e li ki te koz moun mouri, nou di li te koz Lakòs mouri, nou t ap annik pran Obed nou disparèt li pèsonn moun pa t ap jwenn li. Nou pa t ap bezwen remèt Obed. Oke? Nou pa t ap bezwen remèt Obed. Èske pa gen moun ki sòt? Nou pa t bezwen pran Obed, nou remèt Obed bay lapolis. Epi ou di nou tiye yon nèg ki rele Daniel. Epi lè n tiye Daniel kounye a, nou tiye papa Obed, nou tiye manman Obed. Pa gen moun ki gen bon sans k ap pran pawòl sa yo nan men w, oke? Sèl chinwa w yo, sèl chinwa w yo sou Facebook k ap pran pawòl sa. Sèl André Michel k ap pran pawòl sa. Gwo kochon sa, wen, wen, wen. Sèl Nenel Cassy k ap pran sa. Sèl e e e e sèl Don Kato kap pran sa. Ebyen djaz la pa lan Afrik pa vre. Sèl ti Pierre Esperance chat vòlè kap pran pawòl sa yo nan menw. Sèl anba ti vant ble yo rele Marolène Gilles la pou ki pranl. Epi pozo pa gen moun ki ka pran pawòl sa yo nan menw ankò. Men granmoun sou. Epi mezanmi nou konn sa l ye deja moun ki tap fè live la rele Jimmy Cherizier live la preske rive avèk avèk 2500 moun map kite live la egzakteman la m gentan a 2472 moun ou konprann yo pa renmen m men yo paka pa gade m. Aprè anba live mwen pou n vin radote la epi m pa menm bezwen bloke nou e fò m toujou bay moun vin swiv mwen men maladi a maladi sa n ap gade a rele barbecue sitroz sentom nan devlope sou ti vòlè sou gang sou kidnapè depi nou wè barbecue a nou pè epi m anvan nou di m met granmoun sou men lè w tounen Canada epi m ap tann ou tounen Canada m anvan met granmoun sou ou. E m gen lòt voice m poko ap lage, m ap ret tann lè w tounen Canada, epi w ap lage voice la lage yo. Ou konprann? E m pral oblije al tcheke tout ansyen telefòn mwen pou m konprann mwen, pou m al chache tout ansyen voice mwen, paske w konnen gen lontan n ap pale. Ok Morvan? Met granmoun sou ou. Pa w di m met granmoun sou mwen. Ou menm frè m, e pa fòt mwen si w wè m pa site non w, e paske m pa pran w oserye ankò. Ok? Si w wè m pa site non w, e paske m pa pran w oserye ankò. Ou konprann mwen babay. Flex nèg kafou seksyon 7 Flex nèg kafou seksyon 7 Zanmi pam tout tan. M te nan seksyon 7 misye te nan seksyon 7 tou. Epi l konn sa l ye deja. Zobop tout tan. Zobop te non pwomosyon m nan wi. Zobop tout tan. Aayy. Pa kole, pa kole. Pwomosyon pa kole wi. Pwomo, pa kole, yon bagay konsa li ye. E nou gen mizik pou sa menm. Pa kole sou djaz la. Lè yo konnen yo pa ka kole sou mwen menn. Lè yo konnen sa deja, lè yo konnen m frajil anpil. Men se nou konnen n pa ka kole. Nou konnen sou rezo sosyo n ap radote. Lè k ap vin anba live yo k ap di ti vòlè, w ap mouri kanmenm, e ti gang w ap mouri kanmenm, nou pa ka kole sou mwen. Kòman nou pral fè tiye m? Bann bòkyè. Epi, e moun ki renmen m ki toujou ap di m pa reponn moun anba live mwen yo. E pa reponn m ap reponn nèg yo, e pa joure m ap joure nou. M t ap pale avèk chinwa m nan. Mòvann, e mòvann, mòvann chinwa myaw, myaw, syaw, an myaw, vòlè machin, m dèma 19, myaw, syaw. E m vòlè telefòn akademi an, syaw, pi syaw. Mòvann kòman baz la ye anba zanmann nan? Baz anba zanmann Dèlma 19 la Mòvann. M ap fè w pase wè baz la ye Mòvann. Bon, Mòvann, èske m mèt pase, m mèt pase nan baz la al bwè gwòg mwen Mòvann? Baz anba 19 la. Baz anba zanmann Dèlma 19 la. M mèt al bwè gwòg mwen. M gon chinwa nan baz la wi. Chinwa di m ou pa vle wè machin moun ajenou. Chinwa di m ou pa vle wè machin moun ajan, aje. Vòlè, chat. Aah, m bon ti dlo menn. M fin pale. M kite live la babay. Mezanmi, kòman w ye? Sa va? Bon, e te yon reyèl plezi pou m te avè nou. M fè rezime live la deja. E ke moun ki t ap pale a rele Jimmy Cherizier. Pou moun ki pa konnen l, yo ba l yon ti non jwèt Barbecue. Diego, m ap poze m, m ap poze m. Epi ale m ale tou. Kòm m te gentan fè rezime live la, m vle tout moun konnen ke pa gen bagay konsa. Si nou gen bon sans, si Robert Kiki Joseph te nan Jenèf, nou t ap annik pran Robert Kiki Joseph, nou disparèt li, nou pa t ap kite prèv, pa gen moun ki t ap ka jwenn anyen pou yo di. Se paske nou konnen nou klè a konsyans nou, nou konnen misye pa nan Jenèf, e ti dam nan pa t konn vin nan baz nou, nou pran misye nou remèt li bay lapolis pou e ke pou yo fè travay yo. Kounye a, si e pa plan sa a nou te genyen, si n t ap fè yon lòt bagay pou n te jistifye lajan Dimitri Vorbe a Reginald Boulos la, sa e bagay ki gade nou. Epi, moun ki pa t konn sa n ap di yo sa. Jenèf an fanmi e alye, manyen youn manyen tout, pi soude ke jamè. M ale, nou konn sa l ye deja. Kanpe goumen l ap ye. Kanpe goumen l ye granmoun. E pa nan bouch non. Pa panse e nan bouch. Bon bagay! Kanpe goumen l ye tonton.